Sa fè lontan vre wi cheri. M te swaf ou anpil wi. Yo, mwen menm tou anpil, m anvi wè w lontan sa. E, mwen ap di sa cheri, gen anpil moun m tande k ap di ou konn chante, ou gen bèl vokal. Oh! Bon, m menm gon ti eleman ki di l ap mete w nan yon gwoup. Sa k rele chante a cheri doudou, sa se zafè pa m. Sa cheri, ou pa fè yon ti chante pou madanm ou? Ou vle m fè yon ti chante pou ou? Ah, fè yon ti chante pou madanm ou cheri. Fè yon ti kap nan tèt mwen bebe. Yo, ou konnen ou pa fè sa cheri. Ok. Ou lavi m ou chanje vit mwen ou konble mèsi pasyans ou pote. Oh! Mesye! M pa t janm konnen si l te fèt nan dat sa non. Oh! Ban m voye di l sa. Oh! Se vwazen sa a m toujou gen pwoblèm avè l, li toujou ap kòche kabrit yo tou vivan. Tandiske mwen m pa ka tande bri kabrit k ap pede. K ap pede rele, kon yo pa touye l non, yo gentan mete dlo cho, y ap pase jilèt sou li konsa. Sa vle di kabrit la ap soufri, l ap soufri menn. Vit mwen ou konble mèsi pasyans ou pote tankou dife avèk bwa pen Bondye te sere ou pou mwen cheri mèsi. Ou tande? Se yon ti femèl kanmenm wi. M pa konn bouk la konsa l ap rele konsa. Monchè banm al kot vwazen an pou m al di l m pa ka tande bagay sa. Sa w gen la bebe? Sa w gen la cheri? Mwen tèlman gen pafwa cheri. Kòman w kriye bebe? Sa w gen la? Vwa w tèlman bèl cheri. Anpil, anpil moun ki di m sa bebe, anpil moun. Mèsi bebe. Mesye ou pa konn gen bagay sa sou katye a non. Oh. Wè, wè sa m ap di a, m panse se yon kabrit wi y ap kòche mesye. Se wè peyi a gen tout pwoblèm wi. Yo pa ka touye grenn sa men yo fè l chantè kanmenm. No, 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 no.